Yo, kenbe la. Mwen fè figi w tankou ti sen legliz la. Se ou menm k ap fè pase la? Wi, se mwen menm. Ou ka avè l? Wi. Gen pwoblèm sa? Ebyen, si w wè sa, ou nan cho wi la. De ki sa w vle pale? Ou nan cho, ou nan cho. De ki sa w vle pale? Ou nan cho wi la. De ki sa w vle pale? Mwen vle relasyon sa kraze. Si w gen fanm nan, bon, ban m di w, jan m wè w la menm, ou sanble avè yon moun ki ka kraze yon relasyon. Wi, m ka kraze l. Wi, m ka kraze l. E alò? W ap mete kò w tankou ti sen legliz. Epi konsa k pase? Konsa k pase? Si w pa kite dèyè frekasite la, arèt non. W ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m, oke? W ap jwenn avè m, tande? W ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m, oke, tande? Poze w, tande? Sa w vle fè m kwè la? Se sen legliz. Sa w vle fè m kwè la? Oke, w annafè avè m, oke? W annafè avè m. Chut men! M pa t sipoze pa fout manzè yon souflèt non. Ebyen oke, l annafè avè m. M pran kout kasanmwa. Mache ban m. Rele manman w lan non. Epa papa m depi maten depi talè a lap banm kou. Men dat ou te soti ou te soti lò di mwa jwe sa w tap fè. M pa te di w konsa m tap rive a fen di mwa non. M kwè mwen te di konsa w pat konnen kote li tap pran. Ah cheri m jis pat vle di w pou w pat fache avè m. Ou pa te vle di m pou m pat fache avè w, sa vle di se ou menm ki soutire l pou l al anba. Yon ti moman m fè sa m desann nan jaden an la, ou gentan kite l al anba, li fè tout jounen sa li pa janm retounen, e pa vre? Ah cheri, ba sa vag, ann pa pale anpil. E bon kesyon de, e bon kesyon de bay vag. Ou pa pale avè l konsa, kounye a w bat tifi a nan nan E pa de kout bwa l pa ban m non manman, e pa M gen rezon pou m bat li, m gen rezon pou m bat li paske m te kite l lakay la, la èske m te di li soti fè tout jounen sa deyò li pa janm vini. Men w konnen renmen ak Manni boo, e pa vre? Men yon kesyon renmen sa, konbyen fwa m di w konsa bagay sa p ap pase devan m? Lè fini e pa Lè li renmen an se mwen menm k ap di y ap nan aji renmen an. Se pli tou senpleman w ap pale ansanm avè l, epi lè m vini, m bezwen nou pou m ka fè yon ti pale avè nou. Paske bagay sa yo pa ka pase nan lakou a konsa. Epi w ap byen pran mo, w ap byen pran mo pou lòt aksyon yo pa pase anwo. Ki lòt aksyon k ap pase? Ou konnen mwen menm ou pa ka fè m anyen. Enben w ap gentan konnen si yo san ou y ap pase. Si w pa byen pran mo, y ap pase. Pa gen aksyon ki ka pase sou mwen, pa gen aksyon, se Nadine ki pitit ou, mwen m pa pitit ou, mwen menm se madanm ou. Dja manmi bay vag. Respè ke, respè ke ou ban mwen. Dja manmi dja, dja, dja. Ou menm ou pi mal. Dat ou soti la, m pa te di w sa pa ret anpil. M pa te di pa te ret ak ti gason. Kounye a w fè mesye a vini avè bout bwa l pou li vin pase raj sou mwen. Nadine di w veye w, veye w. Dat w ale dèyè a la, kisa w t ap fè? Ansanm avè manmi, ou konnen m pa ba w manti non. Ansanm avè manmi bò m te non. Ansanm avè Adasa m te ye deyò a wi. Poukisa w pat vin ansanm avè l la? Non, yon bagay li ta pral achte, li di konsa l pap gentan vini. Si w te vin avè l li te chita la w tap bay blag avè l. Èske papa w tap fè tout sa yo l ap fè a? Non, li di l pap gentan. M di fò l vin konn kote kay mwen ye paske lè m kanpe nan lari a m ap bay blag ansanm avè l, manman m ap kache. Dakò, m pa renmen sa w fè a non. Yon lòt fwa, pa tounen fè l ankò. Konprann sa m vle di w la? Paske w wè lè mesye a move menm mwen ka. Ok. Papa m menm menm renmen pale pase. Enben antre, antre, antre. Sa w fè man? A vin pati sa. Mwen chita bò kote w la. Mwen chita frè m. Ou pa rekonèt mwen, pa vre? Non, m pa rekonèt ou non, patnè m. Men, konn Ayisyen ak Ayisyen, m ka chita bò kote m, patnè m. Yeah. Monchè, m panse se de ti jèn, man. Si m gon pwoblèm, m ka esplike w li. Ou mèt pale, men m ap tande w, patnè m. Monchè, se yon ti dam mwen renmen avè l, man. Men, manman ti dam nan aksèpte nou ansanm. Men papa ti dam nan kanpe sou yon stil, men ou konnen. Nèg pa nèg isit, man. M pa tèlman gen fanmi isit la, men ou konnen depi yon nèg ap fè gwo cheve, menm lè ou bay. Granmoun andeyò sa yo toujou pran w pou yon lòt moun menn. Koz m pa gen anpil moun isit la menn, m pa konn si w te ka rann mwen sèvis, yon sèvis menn. Jis m ta vle si w ka al pale ansanm avèk granmoun nan pou mwen, jis petèt pou l ka okouran menn ke m gen menm yon moun menn. m pa gen moun isit lan men. Petèt si w ale li ka wè ke m gen yon moun, li ka vin gen plis yon ti respè e m renmen mennaj mwen anpil men m pa ta vle pèdi l. Bon mesye ap vin ban m yon pakèt move jan men l ap repouse m yon pakèt bagay men yo m pa konn nan ki sans ou ka ede m. Kòm mwen se de ti jèn m chwazi esplike w li, m pa konn kijan w ka pran sa. Mwen konprann. Sa Ayisyen ak Ayisyèn yo ye patnè m. Men moun ki bò yo patnè m. Moun ki bò isi a menm. Monchè m rete tou pre a la menm. Jis ou konnen m pa tèlman gen anpil tan isit la, se sa k fè nou gen dwa poko rekonèt mwen. Bon, m pa rete twò lwen isit la. Men kòman, di m non, èske se manman fanm lan k ap ba w pwoblèm oubyen papa l? Non, manman fanm lan tan cool menm. Manman trè cool, se. Aksepte. Manman li trè cool. Se papa ti dam nan k ap fè yon pakèt pale. Ou konnen granmoun andeyò sa yo menn, se byen, tout tan yo pa wè kote ou gen tè nan raje menn, bagay yo gen dwa yon ti jan panike. Men, m pa konnen menn. Ti manzè a renmen m, mennaj mwen renmen m e m renmen l tou, men misye ap ban m yon pakèt pwoblèm menn. Jis m vle yon moun pou al prezante pou mwen kòm kouzen konsa menn, jis pou ka fè chame granmoun nan menn, montre l yon Monchè, m gon bagay bò menn. Genlè Bondye voye w la menn. M gen menm pwoblèm lan tou frè. M gen menm pwoblèm lan frè. Sa k pase? Yo m pa manti menn, gen de jou m pa viv san mennaj mwen la menn. Sa k pase? Yon frè l ka ban m pwoblèm. Genlè Bondye voye w. M gen menm pwoblèm lan. Waw! E sa k pase moun yo kanpe konsa menm? Monchè m di w yon bagay patnè m. Se pandan ke mennaj mwen, kòm ou di ou pa fenk vin isi, ou pa vin isi a lontan. Non, m pa vin twò lontan. Men papa m fenk achte yon tè menn anba isit, yon forè. E gen anpil pye kokoye ladan l. Men ou konnen, lè nèg abitye menn, kote m ye mennaj mwen toujou la avè m. Toujou ap pale, m mèt chita kenpòt kote m toujou ye li vin jwenn mwen. Men aprè yon lè m chita anba nan forè a, m ap byen pase, m ap pran bon ti van, m just rele mennaj mwen vin chita ansanm avè m. Ou konprann patnè, se m pa sonje ka fè l tou. Pandan manzè vini epi n ap pale, l ap esplike m de yon bebe l bezwen. Frè l la aksepte li gentan ansent. Kòman li bezwen yon bebe? Sa vle di si li gentan ansent pou mwen frè l la ap vle. Kounya ou konnen mwen lòt bò a brother. Malgre sa manzè a se yon bon moun toujou men. Pandan ou konnen mwen lòt bò pa m lòt bò l ap teke a m men m pa gen posiblite m pa nan travay anyen. Ou konprann sa m di w la? Kounya la, ou konnen kouman fanm ye patnè, m pa konnen si se paske manzè wè m nan kay la, li ka konn se pou mwen li ye, li ka plis enterese a sa, ou konprann sa m di w la menn. Yo, fò pa di se rive di sa tou menn. Petèt li menm li ka renmen w. Dèfwa fò w byen teste yon moun ki renmen w pou enterè tou avèk yon lòt bagay. Wi patnè m, epi menn pandan manzè fini mèt la, li fin di m li bay bebe a, m vin pa aksepte. M di cheri m pa gen posiblite, m pa ka se fòs pou m arive gen yon bebe kounya. Manzè vire l ale. Pandan li vire l ale patnè m, m pa janm ka tande manzè ankò. Sa k pase? Ou rele l ou pa janm tande l. M rele manzè li pa pick up. Monchè mwen m pa gen pwoblèm sa. M toujou ale lòt bò a manman trè akeyi men se papa k ap fè. Ou gen chans ou rantre anndan monchè. Dèfwa ou ka fè kèk ti. E kisa k pase avèk frè a menn pandan frè a ba w pwoblèm? Monchè, yon fwa m al la menn. Yo rele manzè Cassandra, e fanm renmen anpil patnè. Pandan m rive la m ale la, m frape pòt ka Cassandra. Lè m rele manzè, se frè l la k reponn. Pandan frè l la vin parèt, l ap pale avè m. M di, silteplè se ka frè mwen Cassandra. Li di Cassandra, m di mennaj mwen. M di l la patnè m. Frè, misye ale, lè l ale, di l ale Cassandra, aprè lè manzè lè m gade, misye rale yon zam sou mwen. Oh, ale zam menm. Yo sèlman etone, bòs. Lè m rive devan kay la, misye pouse m. Li gen yon mach. M chita sou mach la. Misye vini pouse m ankò patnè m. Misye pouse m ankò menn, m sèlman enève menn. Bwòdè menn, nou nan menm pwoblèm lan. Ou ka antre lakay mennaj ou, mwen m pa ka antre lakay mennaj mwen. M pa ka, m pa tande l, m pa wè l. Ok. E, monchè m byen kontan gen lè Bondye k voye w la patnè m. Pandan w di, e, m ap parèt pou kouzen w, gen lè w ap fè sa pou mwen tou, m ap parèt lakay mennaj ou a, m ap pale ak granparan an, ou menm patnè m, m pral fè w gen plan misyon pou mwen fè. Plan misyon kòman? Ki sòt de misyon? Al di misyon pou ranpli pou mwen epi w ap just, m ap just montre w frè manzè, w ap just parèt anfas frè manzè a menn. Ou parèt anfas li de ki sans? Manzè, ba misye kèk ti presyon pou mwen patnè. Pou l aksepte m ta di pou m gen ale pou m antre anndan kay la. M anvi alèz a mennaj mwen frè m. M pa moun ki konn bay moun presyon nan sans sa non. Sa vle di m yon moun ki trè cool, m pa konn ap fè ti bagay sa. Monchè gad sa w ap fè patnè. Sèlman w ap ban m direksyon, n pale, e pa pou parèt anfas granparan pou ou patnè. Sa vle di se presyon m bay misye pou ou ka ranpli misyon pa Misye kwè nan presyon, monchè. Misye gon fè bout zam lakay li, li kwè nan presyon. Misye kwè nan presyon patnè menn. Mwen vin li ba mennaj mwen men. Li pa janm ka tande mennaj mwen mèt la menn. Depi lòt jou wi menn. Ok, ki sans ou ta vle m ba l presyon sa, avèk zam oubyen kòman sa? Patnè men sa w fè menn. Ou pa zam ak zam. Depi misye wè w, ou parèt sou li. Nèg sa fè gwo cheve li, ou parèt anfas misye menn. Tande ya kout. On nèg pa kay ban moun yon presyon san zam monchè. E si nèg la te ap mache avèk pa l la an menm tan li fè bagay menm. Patnè, m pa bezwen. Fòk m ta Ou pa gen zam nan men w. Si w parèt ak zam nan men w monchè, mennaj mwen ka fache. Li ka di m voye tire frè l. Sa w ye patnè menn? Ou ka just parèt anfas nèg la monchè. M a montre w misye, w parèt anfas misye, w pale a misye menn. Sa w di menn? Misye pa yon bèt, li ka tande w patnè. M pa konn rale zam sou moun, m pa konn fè bagay sa. Men kòman w ap fè? Èske w ap parèt devan misye senp oubyen fò w jwenn yon zam patnè m? Rale zam pou bay yon moun presyon. Ba misye presyon pou mwen. Misye ap cool patnè menn. Misye pè zam. Yo, jis fè bagay la pou mwen menn, m pa oblije rale zam sou yon moun jis pou m. Non men ya m pa kapab. Si w pa ka fè sa pou mwen, m pa ka fè l pou ou patnè m. Si w ka fè l pou mwen, m ap fè l pa w la pou ou. E m kwè ke m ap rezoud sa patnè m. Si m pa ale, m ay ba misye presyon, m pap ka ale. M pa kapab monchè. Misyon pou misyon patnè m. Men Djo menn, sèvis pou sèvis frè m. Jis mwen menm mennaj mwen menn m ap oblije fè l menn, m ap oblije fè l. Men m pa konnen ki stil de moun moun nan ye tou menn. Patnè m misye gen zam sou li, depi w parèt mèt la menn, met zam ou andeyò l ap wè l epi l ap just cool menn. Ok, ok, m ka ranpli sa menn, m ka fè sa menn. Antouka patnè menn, e ban m direksyon an, kote pou m ale, m ay pale ak granparan. Pran telefòn mwen menn. Ok. Ok, ban m nimewo telefòn ou an patnè m. 829. Tann mwen wi. 829. 321. 321. 79 22. 79 22. Kòman ou rele menn? Money Boy mwen rele. Money Boy. M pa konn fè bagay sa non menn, men kòm mwen renmen mennaj mwen m ap oblije fè. Ok menn, pran nimewo pa m la tou menn. Dekwa pou nou just. Non, depi ou rele m l ap tou, l ap tou rele sou. Ok patnè m, ok. Men sa n ap fè patnè menn. W ap rele m m ap just ale. Rele m ban m direksyon m al kote avèk granparan. M ap rele w apre midi. Ou mèt konsyan patnè menn, misye ap ranpli, m ap pale ak granparan pou ou mèt la menn. Ou konprann? E m pral vin di misye konsa e ou se kouzen mwen ki te vin avè w isit la. Tande menn. Anyen poze patnè menn. Mèsi anpil frè. W ap rele m? Genlè Bondye. M ap rele w monchè. Genlè Bondye ki fè w vin la menn. Anyen poze patnè m. Pa gen pwoblèm. Dugu ya gafa. Aguru ko ya ba yi. You go do happy. Aguru ko ya ba. Awa to happy. You go do girl. Aguru ko ya ba yi. Happy happy. Aguru ko ya ba yi. Ya ka happy. Agara ko. Do. Ya ko. You happy ka? Agara. Ya happy. Aguru ko ya ba yi. You go do happy. Aguru ko ya ba. Awa to happy. Avan yo se te pikèt, kounye a se lafimen. Si m pa pran tèt mwen vre, m ap pèdi tè a wi. M ap pèdi tè a si m pa pran tèt mwen. M ap pèdi tèt mwen wi. M ap pèdi tè a si m pa pran tèt mwen. Bon cheri ou rele m la m gen konbyen minit chita la ou konnen m gen travay pou m fè e poukisa jiska ou mete m chita ou pa janm di m sa w ap di m nan. Bon cheri jodi a se desizyon m pou m ka fè yon ti pale ansanm avè nou. Sa vle di e pa tout jounen nou k ap nan joure ni nan fache nan sa n ap di a. Sa vle di Ok m ap koute w. Ou wè tout tan m pran m travay jis pou m gen ti bagay sa yo m genyen an. Se byen m ta renmen wè pou ti dam nan. Demen si Dye vle pou l avanse. Ti sa nou genyen an se pli pou moun ki ka ogmante l, men pa ka pran yon moun jis ki pou vin ede nou itilize sa nou genyen an, epi demen si Dye vle nou vin tounen bak ankò. Men pou ki det tan ou pa te janm panse konsa? Paske lè w gen tifi lakay ou, se pa kale l, joure l, bay baton, fè l wont nan lari, fè l wont devan mennaj li. Wi manman, lòt jou w ap de baton l pa ban m. Pase wont. Ti elèv lekòl yo ap gade m bay sa. Ou mete pitit la lekòl, se pou l gen lespri, se pou l konn kijan pou l pale avè moun, pou l konn kijan pou l aji. Jan w ap aji avè l la, m pa renmen l bebe. Men fòk li tande m tou. Se sa k fè m pale ansanm avè l. M di l m pa vle misye pou li. Li pa janm aksepte tande m. Epi, m fè yon ti sòti, li gentan ale, l al jwenn li lakay li. M ale, m al chache l, m jis aji. E pou sa m chwazi, m di fòk m te fè yon ti pale ansanm avè nou jis pou nou pi konprann nan sa nou ap fè a. Aprè sa, li gen bon moun sou lari a ki te ka rive sou chemen li jis pou li pale ansanm avè l. Men èske w panse si li pa rase tèt li ansanm avèk ti nèg tèt kòde sa, y ap ka jwenn moun sa rive sou li. Men, cheri, se premye mennaj li, e pa vre? Men m pa renmen lè w ap fè bri avè l nan lari a. Li pa fè sans. W ap fè l pase wont, w ap fè moun pale mal, ou konn kòman lòm lan ye. M pa renmen jan w ap aji avè l la. Ou te ka kenbe l ap pale avè Manni Boy, rele l. Lè w rive avè l lakay la, w mèt fè tout sa w vle. Men nan lari a, li pa fè sans. Sa pa rete m byen. Paske m sonje lè mwen avè w te mennaj. Manman m pa t janm konn bat mwen nan lari, ni papa m. Lè w fin pale avè m, yo rele m andedan, yo mete m ajenou, yo pini m. Men, se lè w ale. Ou fò w imajine, se pitit fi w genyen. Fò w gon jan pou y avè l. Vrèman, bebe. E pou sa m panse tout bagay sa yo pou m te vin chita fè ti pale ansanm avèk nou. M rete kwè l tande sa m di a tou, epi l konprann. Bon papa, e si se li menm m renmen? Dayè m mete w alèz. Bon lòt jou sa fè m pa te di w se la m t ale, se paske m konnen ou pa t ap kite m ale. Te di w sa w ta Men ou menm, kilè w te gentan ale bò Manni an? M pa di w konsa pou w antre nan chanm Manni. M pa t antre non. Ti gason, ti fi pa antre nan chanm ti gason. M pa t antre. Ti fi avè, ti fi ak ti gason, se alimèt avè gazolin. Mwen pa bezwen bagay sa. Sèl ou menm m genyen Nadine, sèl ou menm m genyen. Mari a travay di pou l okipe w. Ou wè kijan l ap fè pou l ka okipe nou. M pa renmen sa w ap fè a. Men se li menm m renmen, m pa wè kisa pou m fè m kite ansanm avè l manman. Se li menm m renmen, dayè se li k premye mennaj mwen. Nou konn tout efò m Sa papa m ap di a fè de byen an, dayè pa gen moun ki te fèt ansanm avè byen. Se travay pou travay. Papa m ka pale ansanm avè l, dayè m mete papa m alèz. Si tankou se nan lari m te konn ap pale ansanm avè l, se vwazen yo ki te konn ap vin di l sa, li t ap plis pwoblèm pou mwen. Dayè m renmen nou toulede a. Dayè se yon sèl pitit nou genyen. M mete nou alèz. Nou sipoze M ka konprann Nadine. Kite m pale ansanm avè l. Mwen menm se manman w. Èske nou ta vle se lakay mwen pou m ap chita pou m pale ansanm avè l? Mwen menm se manman w. Wi cheri, m konnen sa. Pwoblèm se papa w. Ou konnen si li menm li pa asepte, mwen pa kab asepte. Men ou konnen m renmen Manni anpil, m renmen Manni Boy anpil, anpil, anpil. E sa k fè papa w di m konplis. E pa paske m konplis, mwen renmen w, paske ou vin avè l nan lakou a. Nike? Nike? Gade yon erè m fè nan lavi m wi. Ay. Kounya kijan m pral fè gen nèg sa la ankò? Nike! Oh. Li pa kwè m t ap pale ansanm avè Nike de koze a bebe a li tou ban m vag la non. Oh. Ou konnen mwen menm Manni Boy anpil. Tonnè! Ou m rele nou la m mete nou chita jis m pale ansanm avè nou de yon bagay kounya la m chita de yon konsa ou Manni Boy ankò. Bon m soti m kite nou la m kite nou chita la. A papa ou fin rele nou pou chita se sa m pa renmen ansanm avè l. Vini papi. Se sa m pa renmen ansanm. Wi Jezi! Kay la cho, kay la cho, kay la cho. Depi wè l antre la, humm, menm ti manje m fè ba li, li pap manje. Paske m ap pale ansanm avè nou, daprè nou, nou panse se pou mal an nou. M ap pale avè nou. Mwen pa renmen ansanm avè papa m menm. Bon, ou chita, ou pa Chita, chita, paske m bezwen pale ansanm avè w. E pou kisa w pa renmen? Nadine, pale ansanm avè m. E pou kesyon de ti gason renmen, sa vle di m di w m pa vle misye pou ou. Se pou jis poze w. Bon, e si m al pran yon lòt moun epi lòt moun nan pi mal? Ou pa konnen moun nan ka vin epi l vin avè anpil byen. Kisa ou pa konn kisa moun nan te fè pou l gen byen? Non, se pa yon kesyon de prese pou al pran moun konsa tou. Ou ka jis poze son w, ou pa konn ki moun ki ka vin sou chemen w. Men bebe, ou pa gade lòm sou laparans, m toujou di w sa. Ou pa rekonèt jèn gason an. Ou pa rekonèt li, men sa m pa avè l, sa m pa avè l, moun konsa, li p ap janm ka. Ou wè, si w vle alèz ansanm avè m paske w di w renmen m. fòk ou pa avèk misye. Paske m p ap janm aksepte l pou ou menm. Menm nan dòmi menm, m p ap aksepte l, m pa ta bezwen di w se nan je klè. Sa papa, se yon gwo sakrifis ou mande pou m fè la. M pa kwè m ap ka fè l. Mwen non, se vre men m pa kwè m ap ka fè l paske. Men swa sa m ap fè la Nadine, m ap retire kò m nan bagay sa. Ebyen oke, m pral rantre, m pral fè yon ti kouche. Nou debat pawòl n ap debat la, aprè sa, talè n a pale pi plis. Enben oke papa, paske m gentan wè tansyon m monte la. Talè pou mwen la, pa di konsa w se mwen ki tiye w papa. Bon, m pa konprann papa m menm manman. Bon, kisa w panse de Money Boy menm? Paske mesye a pa vle, ou vle pa vle. Konnen m renmen w anpil. Se yon sèl pitit fi a. Ke m renmen w anpil. Ou konnen m renmen w Nadine. Men manman, men ou konnen m pa ka pran responsablite a pou kont mwen. Nadine, bagay la di nan men m la wi. M pa ka pran gwo responsablite sa pou kont mwen non. Kite w pale ansanm avè Money Boy pou l ka vin kote Woblè. Apre sa, paske w konnen menm mwen menm l ap wonfle anba bra. Ban m antre andedan an. Manman, m pral pale ansanm avè Money Boy pou l ka voye menm se papa l kote papa m paske mwen m pa konprann paske m pa wè poukisa m pral kite ti gason la, m gentan fin abitye ansanm avè l. Ebyen oke, ban m al panse de mesye a paske l kouche, m pa vle pou fè pou tansyon tiye l sou kont mwen. Ebyen oke manman cheri. Ou pa bezwen pantan. Se la ou m pran pwazon. Bon, donk ou menm nan, se yon pon gongon. Ou fin gwòs mwen. Ou fin gwòs mwen, ou kite m Santiago. Kon m ti bonbon konye. Ou pa sou kalò nan chon nan chat m fin gwòs. Non, chen nan chat. Tenten mesye, se pou voye voye pou mwen menm. Ou pa kite m.